Yo, m pa janm pran 2 maten, m pa konn pou Yo, franchman, yo, sa konn pase frè m. Talè m pase lakay vwazen yon dènye rès gratèl. Yo, m byen di w my nigga, bay yo rèd pou mwen. Yo afè grangou sa menm, fò nou pran jan pou nou ye avè nou. Yo, si te tèt nou n ap tiye frè pou nou tiye, fè sa. Èske w gen bagay anndan w deja menm? Paske mwen m kay bòkò Jozye, m fè banm yon pwen pou m pa pran nan pwazon. M lou frè, m lou. Yo, ban m di w menm. Kèlkeswa sa nou jwenn G. Si nou pa manje, y ap touye. Paske depi maten nou pa manje anyen. Pa gen sa bro. Sa m di w. Pa di way. Ye bro. Yo. Èske w gen bagay anndan w? Yo, wè sa ban m. Yo, wè sa G. Sa pa ka kan anndan y. Dayè tòg pa konn bwè nan tòg pa konn pran nan pwazon. Tòg mèt bwè pwazon, tòg pa mouri. Tòg pa konn pran nan pwazon, my nigga. Sa m di w. Sa m di w. Pa di way, n ap pran, n ap pran bò. Non monchè, tòg pa konn. Tòg pa konn pran nan pwazon monchè. Si gen n ap wè. Bagay la gen pwazon my nigga. Bagay la sa monchè. Tòg pa konn pran nan pwazon. Bagay la gen pwazon mwen. Bon di w, yo. Tòg pa konn pran nan pwazon. Idis wi man. Idis. Atò pou yon bagay te gen pwazon pi te di w konsa? Idis, genlè moun nan ki fè rèv sa gen ti bagay anndan l. Yo! Bagay sa genlè kòmsi yo fè yon lanmidan manyòk. Bagay, genlè met timoun ladan tou, bagay timoun sikre. Ou si? Oh, pa di sa wi. Bon. Ou kwè sa w di a? Twalèt a timoun sikre. Bagay sa kòmsi gen lòt bagay. Ou kwè si nou bwè nou p ap mouri? Yo fè lanmidan ak twalèt a timoun. Ou kwè si nou bwè nou p ap mouri? Ou pa ka mouri paske ou pa gen pren, mwen m gen pren pou mwen. Sa m di w? Pa di way. Alèz. Yo. M pa renmen bwè bagay sa yo non. M pa renmen bwè bagay sa yo, bagay sa ki ak twalèt a timoun yo fèt menm. Ou antanke yon tòg, yon vye tòg sanwont ou ye menm. Kounye a pou m ba pou nou bay nan lari a bwè. Yo, ou wè m fre anpil men. Ou pa ka non menn, ou pa ka non. Ou sanble ak yon elefan menn. Yo. Bwè nou fin bwè la G, wè la, lari a pou nou. Antouka, m pa ba w m pa ba w ankò non frè, paske w alou fò ye. Non, e pa pa oh, pa fè sa monchè, pa fè sa, pa fè sa monchè, oh, pa fè sa, Sandou, pa fè sa, Sandou, pa di way, jere. Abiman sa, abiman elefan sa frè m nan, fò ou pa, fò ke rèd sa yo. Ay, pa ka tòg m ap mache ak ou pou ap fè abiman sa. M te di w sa, m te di w sa, frè. M te di w sa, m te di w si w pa gen bagay anndan w ki bò frè, antouka, gèt marenn w, m pa nan bouchèt ak tòg non mwen menm. Lè w ap pran pòz ou tòg, son pa tòg vre, gèt marenn w, m pa pran sa yo nan men w. Gèt marenn w, ak sa la. W ap pran pòz tòg, ou pa gen, ou pa menm gen pyès menm, vouzan. Y ap ede gaspiye saliv yo e tandike yo p ap janm gen pwa pou mwen. Nou tande bann ti dan pike. Ban nou lòt ti bagay ankò. Li easy, li pa konplike.